Gen de bagay ou wè m poko vle fè w, m mete w de kote toujou. M te ka fè w tounen yon gwo bèf. Bagay serye wi! Men, m ap swiv ou. Oke? M ap swiv ou. Ou mèt ale. M ap swiv ou. Oke? Epi, yon sèl obsèvasyon m ba ou. Ale. Kounya la moun nan soti la pou l vin ba w presyon. A kote w m di w a mwen m pap tiye moun nan. Ban m presyon pou wè m wè m ka fout manje w anvan w demanje. Kounya la moun nan soti la pou l vin ba w presyon. A kote w m di w a mwen m pap tiye moun nan. Ban m presyon pou wè m wè m ka fout manje w anvan w demanje. A ki koze kounye w ap mache, yo tout nèt. Ok. Kounya la lè w pran pòz ou vye pastè, fo pastè la, mwen m pa ka pran pòz, m pa ba, e pa pòz m ap pran non mwen m konnen, m konn sa m ye, m pa manyen anyen k frèt. Bon, Sè Rose, malgre demwazèl la refize nou, n ap kontinye frape paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Paske misyon nou sou latè se chèche pou Kris, pou nou kontinye travay pou Lesenyè. Ok? Se sa, nou pa gen yon lòt vizyon pou misyon nou isiba. Se kontinye travay pou le wayòm de Dye. Dakò, sèvant? Se sa. Rekonpans nou pa isiba. Mezanmi, pitit la gon semèn malad nan menm. Li di konsa o aprè 2 semèn, men pitit la gen 2 semèn nan menm, li pa janm manje, li pa janm pale, sèl ti dlo pou l bwè. Mwen menm m pral kanpe tann djab sa, paske m konnen mwen menm manbo Chama, m pa nan rans avèk moun, menm si se li k t ap kòmande. Wi, menm si se li k t ap kòmande, m p ap chita gade l konsa. Paske men pitit, e si manman pitit la te konn lakay mwen, kisa m t ap di l? Hey! Pitit moun yo malad nan menm, menm manman l pa konnen. Kisa m t ap di l? Mwen se tann m ap tann li vini. M ap tann djab la vini paske l pa konn a kiyès l annafè. Li panse lè l djab la, mwen m pa djab tou. Lay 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 lay. Sè! Dat m ap mache la menm se. M pa ka, m pa pral kot madanm manbo Chama a non, ban mwen, ban m fè, ban m fè isi. Mache, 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 mache. Oh. Eh? Bonswa. Oh, m gen rezon m di bonswa. Depi w pa pran lamen an, sa k gen cheri? M pa konn pran lamen nan men. M konnen, m konnen, m gentan di sa tou wi. Ou gentan di sa epi w pa ban m lamen. Shit, oh shit, m eskize m wi si m di shit. Pa di, m se, gon lè m te kwaze avèk yon ti dam, pa ta di se ou menm. Oh, di se mwen menm? M gentan wè se ou menm tou. E sa fè m pa pran lari. Ah, men se yon ti dam m te kwaze ki t ap esplike m yon bagay, yon pastè yo te jou. Epi si w wè sa m regrèt paske m te esplike w li wi. Oh! Kòman w fè konsa? Bouch nou pa ret atè menm. On bagay, mwen lè m te wè w la m te panse w bon moun serye w te ye, m sou wout mwen te, eh ti cheri, m wè w vrèman dousman. E paske bò t ap pale avè m tankou se yon moun serye ki fè m te reponn ou. Se? Kounye a yon bagay m esplike w, ou gentan rele, ou gentan rele vye pastè akolit ou, ou gentan rakonte l koze a. Oh! M te di zèl vès li sesi. Men nou menm jenn gason, m wè ki moun nou ye. Oh! A di e menm moun nan nou ye. Se mwen se nou tou. Sa vle di, se yon vye. A tout ou wè se mwen menm, a tout ou, a vle di ou al rakonte pastè a koze a, epi ou wè m sou wout mwen, ou pa wont, ou fè je w chèch, ou gen odas pou vin kanpe m sou wout. Sa vle di, tout sa w ap di yo la cheri, ou serye? Kòman m pa serye a? Ou wè m ap griyen dan m la, ou wè m ap bay blag, m ap moute fim? Sa vle di, tout sa w ap di yo la, e pa manti w ap bay? Gade koze, kòman m ap bay manti a? E pa manti w ap bay? Wè li, dènye fwa k ap m sou. E pa manti w ap bay? Kòm m pa di w anyen. E pa manti w fè? Kòman manti m fè a? Pa gen pwoblèm, ok. Talè, lè m te esplike w koze, e pa ou menm menm m te konte sou. Men ou te esplike m koze w cheri, men se pa pou di, se pa pou di, se pa pou di, se pa pou di. Pandan tan m di m wè w la, e pa sou tele m wè w ni sou telefòn. Sa vle di, se di m di sa konsa, se pa sou ekran m wè w. Se vizaviz, fas a fas m wè w. E poutèt sa m di. Mwen menm m poko, fò m tann li vini. M bezwen l fò m tann li vini. Li pa konn a kiyès l annafè. Ou te ranpli misyon m te ba w ranpli a? M te kite w jwenn yon moun. On gason oubyen on fi? On gason. Ebyen oke. Dakò. Kilè w ap mennen l ban mwen? M ka mennen l talè si demen dakò. Ebyen oke dakò, ou mèt ale. Oke. Misyon m nan kòmanse ap ranpli. E m bezwen moun. On gason byen bon. Jan m bezwen gason. Ayayay. Si l pran fi l ap bon toujou. E nan moun levanjil yo pou l ta pran. L ap santi m alèz. Men m kapab tann dyab la l poko janm ka vini Jezi. Sa pou m fè? Cheri, e kèt. Men se pandan m santi pawòl mwen prèske koupe pandan w ap di m sa a wi. Sa prèske koupe a? Pawòl mwen prèske koupe. Li te lè l te lè pou l te fin koupe deja. Oh! Kenzyèm lèt de lalfabè di mwen se jisman O. E pa manti w fè? Oh! Gade, eskize m wi, ou konnen se kòlè a, ou konprann? Kòlè pou kisa? Pou kòlè, kòlè, kòlè k fè m pale ansanm avèk konsa, gade. Ou pa ka zanmi avè m? Zanmi pou kisa? An kounye a la talè, m ta bezwen yon bon zanmi la, se ou m ta pral pran? Imajine toi byen si m ta bezwen yon zanmi, depi sou sa w gentan fè a la. Bon, ou mèt pa t fè m sa, m pa t ap bezwen w kòm zanmi, e m regrèt paske m te rankontre w sou wout mwen, jis m te salye w, m te rakonte w koze. Alevwa ou fè m sa, petèt m ta vin zanmi. Gade, pa koute kòlè w. M gen yon frè m ki gen moto. Li konn nan men m pafwa, ou ban m nimewo a petèt omwen m ka fè chofè w. Ou serye la? Wi. Kote w la, wè mwen menm la m pa bezwen moto pou m mache. Alevwa. E se si menm si m te bezwen moto m pa konn m t ap janm ranje kò m e dèyè do w m t al moute. Manman lakay la. Manman pran swen pitit. Se vre wi. Pitit la gen yon semèn malad nan men m pale li poko pale. Nan moman la tout tan pitit la poko pale m poko ap travay. Pale pou l pale pou mwen. Paske m bezwen dyab la pou m pale avè l, èske l pap fè pitit la pale pou mwen? Paske sa m bezwen mwen menm. Li poko konn ak kiyès l ap fè. Frè m ap ret la m ap soufri avèk yon timoun, timoun nan pa janm dòmi ni lannwit ni lajounen pandan yon semèn. Men gade, gade kòman m ap viv. Yon vye mouchwa pou m ap sedwi jèn fi, pou m bay jèn fi pwoblèm. Si ou, èske m ap ka fè tout vi m nan bare kenbe jèn fi epi pou m ap sedwi yo, pale de pawòl ansanm avè yo, pandansetan se fòse m ap fòse yo ansanm avè m. Èske se yon bon ide pou m fini nan yon eta konsa? Franchman. Pa kisa pou m fè. Antouka, m kwè kanmenm Bondye ap chanje bagay yo pou mwen. M pral kòmanse reflechi pou m wè kòman bagay yo ap vin devni pou mwen. M pa ka rete konsa, ti jèn mwen ye. Chanje. Ah, bagay la cho anpil wi, ban m retounen lakay mwen non. Ah. Dyab sa a, mezanmi, genlè l mete m nan kriye vre wi. Apa lè dyab la di konsa ke lè w ap sèvi yon dyab, e pa senpman pa l paw pou sèvi, avèk lòt pou sèvi, fò sèvi ak kò la tou. Moun nan p ap gen kouraj pou l bay pitit zantray li vre non. Mwen m p ap ka fè. M p ap kapab paske menm si l ap fè tout sa l kapab, m p ap ka ba li l. Paske m sansib pou Youz, m p ap ka ba li l mwen menm. Paske pitit la pa pou mwen sèl. E menm si l te pou mwen sèl, m pa t ap janm bay li. M pa t ap bay li vre. Menm pou blag. M ay wè pitit la la, anfen. Pitit la kouche andan. Kouche la, pa janm manje, pa janm pran anyen non. Eh, cheri, gade, pandan etan w ap pase tout wout pa bwa sa konsa, ou diferan anpil, ou bèl anpil wi cheri. Wè la, sot tout sa w ap di m yo la, youn nan yo pa rive sou mwen. Oh! Epi w wè pou m fin avè w, pou m di w dènye koze, pote don atè a. Oh! Kwaze m sou wout mwen, pa janm pèmèt ou rele m ankò, tande. Oh! Chen sal. Oh! Koze mesye. Eh! Eh, manzè tèlman byen kanpe men, manzè bèl anpil men. Gad manzè ban m pwoblèm mesye. Mwen menm m te bèl Sen John wi. Oh! Pandan etan w bèl la, ou gentan konn se son zanj ou ye men. Shit! Ah, monchè cheri. Oh! Ah, pa gen pwoblèm. N ap kwaze avè w ankò sou chemen an, tande. Pa gen pwoblèm, tande, baz. Sa bouch yo tèlman pa Ok, n ap pran w kanmenm. Manzè joure m, manzè blaze m, manzè di m yon pakèt pawòl, mesye. Oh! Se? Oh! Debè Sen John wi, men. M ap pran l. M pral kot Chama, m ap fè yon jan kanmenm. Oh, ok! M pral kot Chama, enhen. M pral kot manbo Chama. Bon, men kisa m wè la, Jezi? M sot kwaze a demwazèl la, l di m anpil bagay. Men kounye a m kwaze avèk yon mesye ankò. M ap ba Jezi, kon m gade m wè e koze l ap koze avè m. Ah! A w ap pale pou kò w? Non, se pa pou kò m m ap pale non. Se sa w pale pou. Sa fè lontan, wi, m pa t janm rankontre w. M pa janm wè w tou non. Kounye a, ou pa ka di, nan gèlè nan mòn nan ou pral la, ou pral priye? Wi, m pral priye. Ou toujou kenbe Bondye a? Wi, m toujou kenbe Jezi. M konn se sèl li m genyen. Enben, se egzakteman. Okontrè la, mwen menm se nan jèn m soti la. Ah, felisitasyon. Wi, mwen menm sa. Kote lòt predikatè a? Non, yo la, ou konnen y ap jene. Y ap jene? Ok, ok. Mwen, m al jene tou. Ok, ok, ok. Sa vle di ke sa fè kèk tan m pa janm pale. M pa janm wè w tou non. Mwen konnen, m ap fè travay Bondye. M kontan sa. Bon, Bondye. Sa vle di ke sa w te gen yon moman ou ta pale pou kò w la? Non, ou konnen, m ap priye, m ap di Jezi, men. Ah, se byen sa, se moman sa. Fò Bondye k ap sove pèp la, nou konnen sa. Ebyen, pa gen pwoblèm non. E kòm m wè ou yon ti jan prese, m ba w akonpanye, e fò m pito al nan mòn nan. Fò m al priye. Fò w al priye. Fò w al priye, epi m kontan wè w. Kontan wè w tou. Men, sof ke mwen menm m ap di w, m wè w poko gen yon ti mennaj non. Non, m poko sou sa. M poko sou sa. Non, fò gen yon moun pou fè vi w. Non, m ap gen moun pou m fè vi la, men m poko prè pou sa. Kilè w ap vizite m epi mwen? Ah, m pa gen tan non, paske m rete nan mòn, m ap jene bagay sa, m pa gen tan. Hey, kote m pran la? Genlè se yon levanjil li ye e m renmen ti lajan. M ap pran l mete l nan badi a, l ap fè yon si. Sa gen mesye? Wi, pandan m te nan zòn nan, m te vin fè evanjelizasyon, epi m rankontre avèk yon bèl madam tankou w, m te ba w Sa ki ta pèdi nan bèl mwen? Ya, paske m nan lari, se travay nou, se pakou nou, se preche levanjil. Oh, levanjil, e pou levanjil ou kanpe m la a? Wi, se pou levanjil m kanpe avè w. Gade koze. Apre sa, poukisa w panse m te kanpe a? Te kanpe w? An nou kite sa la. Di m sa w ap di a. Wi, m di w Jezi renmen w. Jezi renmen m de ki lakèl? Padon? Jezi renmen w, madam. Jezi renmen m, kenbe Jezi w la, m pa bezwen l. Non, se travay nou sa. Si Jezi te bon jan peyi sa te a, nou pa t ap konsa. E vre? Wi. La tristesse s'en va de cœur. Bonjou, demwazèl. Bonjou. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye, ou menm? Anfòm, gras a Dye. Ok. Ok, se premye fwa m wè w nan zòn nan, wi. M pa konn wè w deja, kòman w ye menm? Tout bagay anfòm, gras a Dye, e pou ou? Tout bagay anfòm. An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi. Yeah, se premye fwa m wè yon zanj konsa nan zòn nan. Ou remake sa? Wi. Glwa a Dye. Yeah, bèl cheve, e bèl sexy tou. Ok. Ou pa gad sou peyi a non pou asepte Jezi kòm mèt e sovè. Epi mesye pa fè m bagay konsa, ou wè m ap deplase sot lakay mwen epi w kanpe m la pou ka pale m de Jezi. Wi, fòk nou kanpe w pou nou pale de Jezi. Mesye al lakay ou tande. Anyen w pa gen pou fè. Kòman Pa gen travay pou nou fè. Nou menm lè nou levanjil konsa, tan nou pa resi. E vre? Wi. Se son travay Bondye ban m fè ma fille. Dakò? Antouka Jezi renmen w tande demwazèl. To ou ta w ap asèpte Jezi kanmenm. Dakò? Antouka, Jezi w a padone l paske l pa konn sa l di a. E lè yon sèvitè Bondye, yon sèvant Bondye soti e vin preche la bòn nouvèl de Jezikri, timoun yo toujou ap souzestime yon sèvant, yon sèvitè Bondye. Men, antouka, Senyè, w a padone l. Padone l, paske l pa konn sa l di a, l pa konn sa l ap fè a. Ebyen, ban m di w, byen ke w poko gen mennaj, legliz pa m nan, sa k fè m envite w legliz mwen an, gen ekip bon ti gason, hein, y ap renmen w. Sa pa enterese m nan moman. Oh! Y ap enterese w, paske lè Bondye t ap kreye nou, li te kreye yon gason, aprè li vin kreye Èv. Wi, m konnen sa, m konnen sa, men m ap tann lè pou m gen moun nan, m pa ka kouri fouye men m konsa pou ekip ti gason. La sèl choz, m ap di w yon sèl bagay, e al vizite m legliz mwen an. M pa ko kwè sa posib non, paske m prèske pa gen tan, m pa gen tan. Enben, fò m ta lèse w ale wi. Kòman? Fò m ta lèse w ale. Wi, fò ta lèse m ale paske priye m pral priye, m pa t sipoze menm kanpe paske lè a. Oh, fò w kanpe. Depi se pawòl Bondye, wè, kèlkeswa moun nan, w ap tande lapawòl Bondye, depi se lapawòl Bondye, fò w kanpe pou tande. Ou tande? Enben, felisitasyon. Enben oke, kouraj nan wout la. Non, ou menm tou. Byen fè levanjil. Ke Bondye beni w. Bondye beni w tou. Mezanmi, kisa k nan dèyè pòch pastè a la? Sa sanble pastè a. Se menm pastè sa yo k ap fè yo pale pastè mal la wi. Gwo mouchwa wouj li nan dèyè pòch li. Mezanmi, oh mèsi wi Jezi, ou pa fè m febli devan l. Bon nan kisa, bon kisa m ap rankontre sou wout mwen jodi a la menm? M pa konprann anyen nan anyen non. Ta sanble yo vin pou mwen jodi a, men o non de Jezi, y ap san zefè. Èske se yon bon ti pawòl m wè nèg la ap vini m ki ta renmen l? M panse se yon lòt pawòl l ap di m wi. Pito se de Jezi l ap pale m. Se lè ka l byen bon. Men, l ap pale m de Jezi. An palan de sa, fò m pran Jezi a vre wi. Fò m panse sou sa. Paske, si dyab la te bon, pitit mwen an pa t ap malad. E m te di si 4 mare 14, m ap pran Jezi. M ap panse sou sa. Fò m al regle sa m ap regle. Paske fò m pran l. Epi m panse yon lòt bagay. M panse renmen nèg la pral di m renmen l. L ap pale m de Jezi. Mèsi. Dat ou vole a sa y. Pa mache ak mouchwa m nan. M pa konn kòman m ap fè vole avè l la non. Antouka, m ap met je m deyò. An pasan, ou asepte Jezi deja? M poko non, men ou konnen alèd de ou menm, m panse ke aprè m ap ka fè tout sa paske m vrèman wè ou se yon zanj ke Bondye ki voye sou wout mwen. E se rezon pou m te kwaze ansanm avè w jodi a. Ah bon? E pou mwen w ap asepte l oubyen pou tèt ou? Pa bliye, sali a pèsonèl. Ok, men m vle akonpanye ansanm avè w pou m aksepte l tou mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m panse ke yon lòt fwa ke m ka rankontre w ankò. Pa gen pwoblèm, paske m toujou nan zòn nan m ap fè evanjelik la. Byen ok, mèsi paske m kontan kwaze yon bèl zanj tankou w. M swete wè w yon lòt fwa ankò. Dakò, mèsi. Yeah. Alon bagay se levanjil, levanjil la bèl e dous. Oh! Sa ki la? Ayibobo, ayibobo. E frè, frè. E, m pa bay frè la, man. Ah, sèvitè. Oh shit, m pa sèvitè, man. Yo, ban m di w yon bagay. Ah, monchè. Ban m pale avè w, m pale avè w, m pale avè w. Ban m pale avè w. Wè la pa fè twòp bri. Paske w pa konnen yo di, mi an gen zòrèy. Gen moun ki ka tande nou. Ou konnen nan moman sa la, peyi a sanse gen pwoblèm. Ou konnen mwen menm se yon misyon m genyen, m wè kè w kontan, sa k pase? Yo, shit! Ou wè sa w ap di a la, man? M pa kwè se sa w ap di a la, man, kèt. Sa k pase? Sa k genyen? Wo, m sot pase avèk de bèl timoun la, man. Yo pran pòz levanjil, oh, kèt. Tè, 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 tè. Ah? Oh, ou sot kwaze de moun levanjil? De bèl timoun levanjil. M sot kwaze youn la. Youn kwaze an premye. Youn kwaze an dezyèm. Genlè dezyèm nan. Enhen. Wo, wè sa yo? Mennaj mwen, bòs. Bon, men kote m pran la. W ap bay jenòm nan levanjil, men l gentan vin sou koze. Hey! Kèt mesi. Gad kote m pa pran fanm nan non menn. Sa k fè m mache avèk vye bagay sa. Sa k fè m pa mache a mouchwa m nan mesye. Kèt fanm nan fò m t ap tou pran fanm nan wi menn. Shit! Antouka, depi m kwaze l ankò m ap tou pran l. Fò m kwaze avèk frè Devasè a nou wi, pou m esplike yo bagay sa a m pa ka konprann. Levanjil m ap bay jenòm nan l sou koze. Hey! Tèt chaje. Hey! Poko bon m pran yon ti repo. Apa m ka renmen moun? M gen san pou gason. M panse m pa t ka renmen gason. M ta raple m yon lè m ta kwaze ak ti gason sa ankò. E de Jezi li t ap pale m nan, m t ap bliye. E m ta prefere pran Jezi pou m pran l. Wi, m ta prefere pran Jezi pou m pran l. Lè ka ban m ale sa a pou ale. Gade, zanmi m, wè w gon misyon nan moman la, ou tou kwaze avèk de moun, pa vre? De sèl moun levanjil? Yeah, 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 de moun bòs. Mwen menm, m bezwen al an Afrik. E manbo Chama ban m yon travay m fè. Wè m te wè w, m te gentan konnen se yon moun ou ka fè kolonn avè nou. Ok? Men sanble ke m wè moman w genlè gen ti bagay ou bre anpil nan moman. Ou pa tèlman twò bre. Yow! Sa e, pastè oubyen predikatè oubyen se yon moun k ap preche Jezi? Sa e? N ap gentan pale. Hein? N ap gentan pale. Gade, pandan w di de moun ou te kwaze avèk. M kwaze yon premye moun. Wè premye a, m pa konn si se levanjil oubyen si li pa levanjil. Wè dezyèm lan, se levanjil li ye. Wè sa a granmoun. Ok. Wè sa a bòs. Ayibobo. Ayibobo? Ayibobo. Ah. Frè m, n ap pale tande. Lay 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 lay. Dakò, dakò. Yeah. Lay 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 lay. Mesye, apa depi m fin kontre avèk demwazèl la mesye m santi m pa nan bon sans mwen. M pap pran sa non nan men satan le dyab. Tonbe dyab! O non de Jezi Kri de Nazarèt. M pap pran sa, m pap pran defi sa nan men ou anatèm o non de Jezi. Oh. Hey, sa va frè Dave, sa l gen kè l kontan konsa Bondye. Frè Dave, kòman ou ye? Anfòm, sè pa m. Kòman nou ye? Nou anfòm, gras a Dye. Nou byen? Nou anfòm. Kòman w pase moman nou? Tout bagay anfòm. M wè kè w kontan. Mezanmi, pitit, m tèlman gen yon souri sou lèv mwen. Sa k pase? Yon demwazèl m sot rankontre ansanm avè l pandan m te sou wout la m t ap fè evanjelizasyon, epi m sot rankontre avèk demwazèl la. E depi m fin pale avèk demwazèl la, m wè m gen yon souri sou lèv mwen. Sa Jezi konnen sa siy sa a vle di. Ou rekonèt demwazèl la? Sa k pase? Jan m wè demwazèl la, ta sanble yon manbo l ye. Manbo? Li kraze. Kote.